E gwo bouzen m te ye, m pa fè sa. Rete! Oh, oh! June, talè, talè, talè. June, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Tande byen wi peyi an. Kijan w rele manman? Gisèle. Sèl bagay. E gwo bouzen m te ye, m pa fè sa. Rete! Oh! June, Emile di l vre. Oh, oh! Mezanmi. Èske nou wè koze? E konsa l ye? Ou konn chante? E pa m tande yo di konbyen nèg ou pase? Tande John, mete l nan tèt nan tèt 90 lan la John. Wi, manje bwa pou m pa chape. Ah, mezanmi, Men kou ki kou. Papa ede m. Mwen m sezi m wè m granmoun wi. Mon Dieu. Wi. Kòmanse tranble la a non, rete an plas. M pa vle fè avoka avoka nèg yo non tou John. Nan defann nan bagay. Wi. Lè m gran vre la m vini wi. Manti. Wi. Kaka k pral voye. M te jwenn pou m te pati m pa pati m te pi renmen fè bouzen. Oh! Koze k gen isi? Ah non, John bagay la gen bagay la gen malfezan dèyè l. Oh oh, pou sa pa pati? Pou sa pa pati manman? M te konn fè. M pa bay manti non. Èske w gen pitit manman? Wi, pitit mwen pa nan travay. Hein? Pitit fi m nan, li pa nan travay. E wi. Li di m depi yon gason met men sou mwen, pa fè bri, dakò dakò. Sa pa ladan non vre. Sa pa la. John retounen ankò, retounen. Oh! E tout dega sa l fè la? Li di m depi yon gason met men sou mwen, pa fè bri, dakò dakò. Vòlè konfime. Wi, son kou. Pitit ou a di sa? Li pa mal, e nan bouzen m leve l. Retounen nan kòk ou tande. E nan bouzen m leve l. Eske nou wè koze? Rete manman. Koze k gen isi? Les paroles sont beaucoup.